Dieu trois fois saint, Père céleste, honorable Père, dans le nom de Jésus, kounye a, Seigneur, n ap mande pou voye Sentespri w gide nou. Kote ke, Seigneur, nou pral kòmanse deba sa. Voye Sentespri w gide mwen, nou vle ke Sentespri alèv sou gwoup Santinèl la. Nou vle ke Sentespri ap gide tout sa k pral fèt. E l pral mennen nou bay frè nou, avoka nou an, Jezi Kris. Konsa, avoka nou an va avèk nou la. E Senyè, mèsi pou Jezi Kris ou ba nou. E konsa, Jezi Kris va mennen nou kote Papa a. E Papa a va kanpe avèk nou. E Latrinite va la. E depi Latrinite la, bagay yo p ap fini mal. Senyè, se konsa nou priye w dans le nom de Jésus qui vit et règne au siècle des siècles. Amen. M ap salye chak manm Sentinelle de la prière nan lè sa a, kèlkeswa kote ou ye, mwen salye w nan non presye de Jezi ki gen tout pouvwa a. Alò, jodi a se yon reyèl plezi pou nou antre lakay ou nan emisyon espesyal sa, trè espesyal, jodi samdi. Se emisyon sur la famille. Alò, n ka di se yon swivi emisyon de la famille ki te gen pou fèt chak jedi. Sou demann a kèlke manm Sentinèl ki te mande nou pou nou te fè swivi emisyon sa pou yo pandan jodi a ki se samdi 16 desanm 2020. Avan ke nou ale pi lwen, nou salye ak chak manm ki apèn entegre anndan Sentinèl la pou aswè a. Nou di yon gran mèsi avèk chak ou menm ki te deja branche e ki montre nou ke kòman travay sa n ap fè a, kòman li enpòtan pou ou menm. Sa fè nou santi ke travay la vrèman gen anpil enpòtans pou anpil moun ki deja montre ke yo branche. E nou salye la sè Venise, nou salye la sè Gina, la sè Gina Johnson, nou salye la sè May, k ap fè yon travay trè trè espesyal anndan Sentinelle de la prière. Ke Bondye beni w, e nou salye tout moun, pa bliye, nou salye la sè Geneviève, e nou salye la sè Michou, e pa bliye ke nou salye chak moun ki branche sou YouTube la. Chak moun ki branche sou chanèl YouTube la, nou salye w. Ou menm ki sou chanèl YouTube la, nou toujou, n ap mande w, kite yon kòmantè, kite yon kòmantè, anba, kite yon kòmantè, epi kite non w, epi chak fwa n ap fè emisyon yo, oubyen chak fwa n ap fè fòmasyon yo, pou nou kab salye w, epi gen yon bagay ke nou pral fè trè espesyal atravè gwoup WhatsApp la, alò, chanèl la, e nou gen yon tiraj ke nou vle fè pandan ane a, chak mwa. Alò, n ap pral fè l chak mwa. Se chak moun ki apèn entegre, n ap pral fè yon tiraj pou moun k ap antre yo. Ou menm ki antre plis moun, ki fè plis moun entegre sou chanèl la, ou menm ou pral gen plis chans pou w genyen nan sa ke n ap ba ou kòm avantaj. Pou tout moun ki pa konnen nou, non pa m se Forcé Sèvitè, Pastè Belize César ki nan mikwo a k ap sèvi w. Se yon reyèl plezi pou nou sèvi w. Nou salye Pastè Daniel, nou salye Pastè, tout moun ki deja branche, ki pral tann ke aswè nou pral pale. Aswè nou gen anpil bagay nou pral pale wi la. Nou pral pase anviwon inè de tan edmi ansanm. M p ap fini a dezè de tan non, n ap fè anviwon inè de tan edmi ansanm. Èske mari w, èske yon moun ta dwe, kòm sijè nou pou aswè a, èske yon moun ta dwe refize mari l oubyen madanm ni dans le sexe? Ok, m pale pou moun ki marye. Alò m pale pou moun ki marye, èske yon moun kapab refize mari l oubyen madanm ni nan yon, swa dans le sexe oubyen kèlkeswa sa l ta ye, èske l ta dwe antre nan dezobeyisans avèk madanm ni oubyen kisa sa ye? Ok, nou pral antre pou toutalè. Nou salye la sè Venise. Bondye beni w frè James Sibu, sè Ketia, sè Marie-Ange. Mwen renmen nou anpil. Mwen renmen nou anpil, san ipokrizi mwen renmen nou. E m vle nou montre ke lanmou ke nou gen pou mwen menm tou, atravè travay ke n ap fè ansanm lan. E nou salye la sè Berline. Ok. Ok, nou derape. N ap retounen talè, nan kèlke minit ankò, pou nou kapab derape avèk fòmasyon nou pou aswè a. Ankò yon fwa, nou salye chak manm Sentinelle de la Prière, kèlkeswa kote ou ye, mwen salye w. Nou pral derape, wi, pou aswè a, ke nou pa gen anpil tan pou nou pèdi. Labib di ke nan, nou te li pou ou nan, avanyè, jedi, nou te li pou ou nan Efezyen chapitre 5, nou te vèsè 5, chapitre 5, vèsè 21, te di, Vous soumettez les uns aux autres dans la crainte de Christ. Femmes, soyez soumises. Nou te pale de la soumission, kòm de la soumission ke yon fi oubyen yon gason dwe aprann soumèt avèk anvè madanm ni oubyen youn dwe soumèt anvè lòt. Men Labib di ke se fanm nan ki dwe soumèt avèk mari l. Li di, Femmes, soyez soumises. Ok, femmes, soyez soumises à vos maris comme au Seigneur. Nou te di ke fanm nan, Dye pa bay lòd pou gason soumèt, men li te di ke fanm nan dwe soumèt avèk mari l. Epi tou, li pa di ke pou gason an soumèt non, li di femmes, soyez soumises à vos maris comme au Seigneur. Ok, li di ke car le mari est le chef de la femme, comme Christ est le chef de l'église, qui est son corps et dont il est le sauveur. Ok, nou te di ke fi a li dwe aprann soumèt, nou te pale de yon gason lè ou di ke ou se chèf, lè ou se chèf, se lè ke ou fè egzakteman sa madanm ou, sa Labib mande pou fè, lè w pran swen madanm ou, lè w pa kite l soufri, lè w aprann pote ti flè pou li, w aprann karese madanm ou, ou pa janm kite l soufri pou karès li, pou atansyon, lè sa, ou lè sa ou ka di ke ou gen yon bon, ou vin yon chèf, yon bon madanm. Lè sa se yon bon chèf. Men si ou pa ranpli le rôle d'un chef, m garanti w ou pa chèf. Mwen te di ke yon gason, lè l di ke l se yon chèf, se pa lè l gen yon bout baton nan men l oubyen lè l ap montre ke l pale wo, li monte wòj li pou l fè fanm nan pè l, epi se lè sa l konprann ke se chèf li ye. Non. Sa ne veut pas dire ke se chèf. Ou dwe aprann konnen bay madanm ou enpòtans, bay madanm ou atansyon, pote ti flè, pote ti bagay ou konnen ke l ap renmen, achte, m te di ke fi a, li pa abiye pou l fè lòt moun plezi, men l abiye pou l fè madanm mari l plezi. Pa egzanp, m ap marye ak yon fi, pandan m marye ak fi a, m konnen ke si fi a ap abiye, se pou mwen pou l fè plezi. Pandan l ap fè m plezi la, li dwe fè m plezi nan abiman l. Men pou l fè m plezi, fòk mwen menm pèsonèlman, mwen konn kòman pou madanm mwen abiye, fòk m fè atansyon de sa, pou m ap jete koudèy sou tout bagay sa yo. Lè sa m ap di ke mwen se yon bon chèf, ok? Se lè w trete madanm ou byen, se lè sa ou ka di ke ou se yon bon chèf, ou pa nenpòt ki. Lè sa ou ka di ou se yon bon chèf k ap trete madanm ou byen, dans le sens d'un bon chef, ok? Li di, kòm se pa lè w ap monte vwa, gen gason ki di ke k ap pale avèk madanm yo, se kòmsi y ap pale avèk madanm yo, se madanm yo pè yo, non. Lè sa yo di ke yo se chèf, non. Yon chèf pa vle di ke yon moun ki avèk yon bout baton, pou w ap trete madanm nan mal, w ap bay madanm nan kout pwen, w ap ba l kalòt, w ap trete l di, non, e pa sa ki vle di ke se yon chèf. Lè w se yon chèf, se lè w trete madanm ou an cheri l, ou fè pi gwo diskisyon yon mari dwe fè avèk yon madanm, se sou kabann li dwe fè diskisyon, ok? N ap vini sou sa avèk ou aswè a. Yon madanm, yon mari k ap fè diskisyon avèk madanm li, se sou kabann nan yo dwe fè diskisyon. Ki diskisyon yo dwe fè? Se yon challenge yo dwe fè, ok? Aswè a, kiyès ki te pi byen frape, kiyès ki te genyen match la? Gon challenge. Yè swa se mwen ki te genyen, jodi a se mwen ki genyen. Se sa, lè sa w ap wè gen plis chalè, gen plis amoni, gen plis amoni anndan fwaye a. Nou te di ke se lè w ap konprann ke lè sa madanm nan ap di ke lè madanm nan ap pale, l ap di ke m gon bon mari, m gon mari ki pote atansyon de mwen, mari m ban m afeksyon, lè sa l ap fyè de li pou l di ke mwen gon bon chèf, ok. Lè sa w ka di ke ou gon bon chèf. Alò, nou te pale or de même ke nou te di ke legliz la, nou te di ke or de même que l'église est soumise à Christ, la femme aussi doivent à leur mari en toutes choses. Se la nou pral fè apre sa nou pral antre egzakteman nan lòt faz la. Se pwòp sèvitè w k ap sèvi w, Pastè Bélé Césaire. Ok, se la nou vle ateri pou aswè a. Nou te di ke nou t ap pale de la soumission. N ap fè yon ti brèf rale sou li, epi nou pral antre nan lòt pi gwo dosye pou aswè a. Nou te di ke mari, fanm nan, li dwe soumèt avèk mari l nan tout bagay. Nou te di ke, nou te pale or de même que Christ, or de même que l'église est soumise à Christ, les femmes aussi doivent l'être à leur mari en toutes choses. En toutes choses, wi, nan tout bagay. Pa egzanp, se yon bagay ki pou nou trè aksantye sou li, lè ou leve ou di ke mari w ta mande w fè tèl bagay. So, ou ka di cheri, non, m pap ka fè sa. Men gon fason pou di l. Pa egzanp, m kwè se konprann, menm jan m te aksantye sou li, m te di ke gen anpil fwaye ki kraze, se paske le plus souvent, fi a li konn ap refize mari l. Tande byen wi. M pap di 80 tout non, men m ka di 80 pousan fwaye ki kraze, se paske fi yo, yo renmen neglije sou mari yo. M pral di yon bagay ki trè fò aswè a. Alò, m ap pale antanke granmoun pou nou aswè a. Yon gason, se pa sèlman lè w pran swen l, ou ba l manje, ou pran swen vant li. Yon gason, li renmen yon fi ki pran swen vant li, ki pa kite l grangou, ki pa kite l ap manje nan men machann deyò, k ap kite l manje nan lari. Gason an renmen sa. Gason an renmen yon fi, lè yon fi p ap kite l mache sal. Li p ap kite l mache sal paske yon fanm ki kite madanm li, mari l mache sal, se li menm y ap kritike, y ap mande l kot mari l. Pa egzanp, je ne suis pas encore marié, men si toutfwa ke m ta marye, si yon moun ap wè m mache sal nan lari, y ap di m, kot madanm ou? Ok, poukisa madanm ou kite w mache sal? Sa vle di, wont lan li pa pou lòt moun, wont lan li pa prèske pou mwen menm antanke gason, mwen konnen ke wont lan li pral pou madanm mwen. Yo pral mande kot sèvant lan, yo pral mande kot, non, si m ap mache nenpòt kòman, yo pral mande m kòman madanm mwen fè m kite m mache sal. A vle di ke premye bagay yon gason, yon fanm dwe fè, li dwe siveye, pote siveyans sou abiman mari l, sou rad mari l ap mete, sou kòman mari l ap abiye, èske li sou kalson mari l. Alò wè, m pran tout ti detay sa yo, sou kalson mari l. Èske mari l mete kalson, èske se boksè osye se slip, whatever sa l mete a, ou dwe pote atansyon de sa yo. Lè sa ou pral di ke ou gen yon bon madanm. Lè sa ou ka di ke madanm ou, ou gen yon madanm k ap pran swen w, ok. Li pa kite w mache sal, li pa kite w mache nenpòt kòman, li pote anpil atansyon anvè ou menm ki se mari l. Ok, dezyèm bagay, nou te pale de konpòte abiman mari w, ou dwe pran swen l, pran a gade abiman l, ou dwe konnen ke lè w ap sòti avèk mari w, nou pral legliz oubyen kèlkeswa kote nou prale a, nou dwe sanble. Tande byen wi, lè nou pral yon kote, nou dwe sanble. Lè m pale de sanble, nan abiman yo, nou dwe sanble. Pa egzanp, m abiye an wouj, madan, m abiye an wouj, epi ma confi l abiye an vè, an vè, padon. L abiye an vè. Pandan l abiye an vè, oubyen l abiye an lòt koulè. Depaman, nou chak depaman, lè sa nou pa sanble. Pa egzanp, si m abiye, m ap sòti avèk madanm, epi si m abiye an wouj e blan, madanm nan tou li dwe abiye an wouj e blan tou, lè sa nou sanble, nou pote, yo di ke sa se de moun ki sanble. Pou ki rezon? Se paske la Bible dit, l'homme quittera son père et sa mère, il s'attacha à sa femme, et tout devini yon sèl. Ebyen, si nou tou de sanble, vin fè sanble yon sèl, nou dwe sanble yon sèl nan konpòteman, nan aksyon, nan tout fason ke n ap abiye. Sa fè nou pale ke se pa sèlman lè ou mete yon bèl, lè sèlman m pale de konpòteman yo, abiman yo, ou dwe montre ke mari w la, li dwe pa ka abiye nenpòt kòman. Ou dwe veye sou chosèt l ap mete, ou dwe veye sou kalson l ap mete, ou dwe veye sou chemizèt l ap mete. Se youn nan bagay anpil fi toujou pote neglijans ladan l, gen majorite fi ki pote neglijans ladan l, ki fè yo pèdi mari yo, se paske le pli souvan se sèvant ki lave kalson mari w, souvètman mari w. Ou pa ka marye avèk yon gason, se sou mari, se sèvant k ap lave souvètman mari w, se sèvant k ap ba l manje. Se kòmsi ou te vann ni, ou te fè l kado mari sa wa ou marye avè l la. Ok, mwen di ke yon fi dwe pote atansyon anvè mari li, sou mari l, nan abiman l, nan fason ke w ap trete mari w, ok. lè sa a, ou vin yon bon madanm. Dezyèm kote, dezyèm bagay, se lè ou pote atansyon anvè mari w, se sou vant li. Vant li. Ou wè male, brèf, ou veye sou manje mari w ap manje. Ou moun ki marye avèk yon gason, ou dwe konnen kisa mari w renmen, kisa mari w renmen manje, kisa w ka ba li kòm manje. Ou pa dwe lage vant mari w nan men nenpòt ki moun. Pa egzanp, anpil fwaye kraze, se paske moun nan fin marye avèk madanm ni, avèk mari l, li lage sèvant, sèvant ki lave, se sèvant ki fè manje, se sèvant ki fè tout bagay. Non, ou dwe gen jou, se vre, ou gen dwa pa gen tan pandan tout semèn nan, men gen yon jou, pandan dimanch, ou dwe di ke manje mari w, se pou fè mari manje ba mari w. Gen jou se ou pou prepare manje ba mari w. Gen de jou se pou nou manje ansanm, se ou pou met manje nan bouch mari w. Gen de jou se ou pou benyen mari w. Tande byen sa m di a wi. Gen anpil medam yo pa konn sa. Gen de jou, se pa mari a, se pa mari a pa ka antre nan douch pou al benyen pou kò l. Ou dwe bay, aprann bay mari w beny. Ou aprann benyen mari w avèk ti sèvyèt, ba l ti beny glase, ba l ti beny oli. Se sa ou trete mari w antanke yon prens. Epi, lè sa a, ou aprann benyen mari w, ou retire sèvyèt, ou retire soulye nan pye mari w. Lè mari w antre nan kay la, se pa mari w ki pral retire soulye nan pye l. Gen de bagay, se pou w jete atansyon anvè mari w. Lè sa a, ou pa sòti yon nenpòt ki fanm, ou vin yon vrè fanm. Lè sa a, mari w menm, li p ap lage nan nenpòt ki bagay demen si Dye ve, l ap konnen ke li gon madanm k ap take care l, li konnen li gon madanm k ap pran swen l, li konnen se pa sèvant, se pa sèvant ki pral di, men manje a sou tab la. Gen yon bagay ankò, anpil medam yo gen, piske lè yo fin marye, yo met nan tèt yo, se maryaj la ki enpòtan. Ok? Si depi yo fin marye, yo se madam entèl, yo konnen ke yo se madam entèl, depi yo fin marye, yo konpòte kò yo tankou yon ti granmoun anndan kay la. Se youn nan bagay pou nou evite. Ou pa ka fin marye, ou konpòte kò w tankou yon ti granmoun, tèt ou mare, ou fin fè manje, ou santi grès, ou santi nenpòt, non, ou dwe toujou abiye desamman, ou dwe toujou konnen mari w ap antre nan kay la, pandan l ap antre a, pandan ou konnen mari w ap antre a 4 è, pou moun ki Ayiti, si mari w ap antre a 4 è, 5 è, ou dwe kòmanse prepare pou mari w, ou dwe kòmanse mete yon ti bout jip pou mari w, ou dwe kòmanse ap prepare pou li, oubyen nou ka benyen ansanm. Wi, ou benyen ansanm avèk mari w. Lè sa a, gon yon premye, lè nou fin benyen ansanm, nan douch la nou fin benyen, gen dwa, se pandan, se yon ti masaj ou pral ba mari w anndan douch la, se li ki pral kraze tout fatig yo. Yon ti masaj, yon ti karès anndan douch la, se li ki pral kòmanse pa kraze tout fatig yo. Defwa ou konn fin ba mari w yon ti karès anndan douch la, yon ti lanmou anndan douch la, pandan n ap benyen an, lè sa a nèg la vin pi byen kontan pou l manje. Nèg la vin santi l pi nan po l pou manje. Menm ke manje a pa t gou, l ap santi l ap pi byen manje l, paske l konnen ke li sot gentan jwenn yon ti afeksyon kanmenm. Si w pa konn sa, m garanti w. M garanti w, si w pa konn sa, m deja garanti w, ou deja gen pwoblèm, ok. Si w pa. Mezanmi kote nou, kote nou, bagay la amè la e bagay la dous. Sentinelle de la prière, bonswa, bonswa à tous, kòman nou ye? Kote nou, kote nou, kote fanm yo, fanm yo kote nou? Mezanmi, ah! Gen anpil bagay m ap tande la, m potko janm fanm non. La pitit mwen la, mwen la. Bebe, apa m tande w di k ou poko fanm? Ooh, bagay la gwo koze. Mezanmi, pa ti koze non. Y ap lage wòch, wi, nan kò nou, nan jaden nou. Menm jan m sot di talè la, anpil medam yo gen pwoblèm sa. E depi yo fin marye, se kòmsi se maryaj la yo te bezwen. Yo te jis bezwen tit la. Ou pa marye pou tit, ou marye jis pou pran swen mari w. Pa egzanp, gen bagay lakay mwen, lakay paran m, m pa t konn viv yo. Men si m fin marye avèk yon moun, mwen dwe konn viv li. Mwen se pran enimere de bagay pou nou, se abiman, konpòteman mari w, abiman, pi vant li, pi dezyèm, twazyèm bagay ou pa dwe neglije anvè mari w, se twazyèm bagay pou nèg la marye, se, m ka di twazyèm e pou premye bagay nèg la marye, m pran l pou twazyèm e dènye bagay nèg la marye, se, m p ap di dènye non, pou twazyèm bagay nèg la marye, se pou le sexe. Tout gason ki marye avèk yon fi, li marye pou le sèks. Tande byen sa m di a, wi. Li marye pou yon fi ka pran swen l, ka veye sou abiman l, si l gen malad, kòman fi a ka jere l, kòman fi a ka ede l nan tout sans. Men gon lòt bagay li marye pou le sèks. Ok? Pandan l marye pou le sèks, li konnen ke madanm nan pa gen dwa ap refize mari l pandan li gen sansasyon, pandan mari l anvi fè bagay. Ou dwe veye lè pandan mari w di w, cheri mwen ta fè bagay, mwen santi ke san m ap mache. Ok, men pandan l ap fè sa, ou menm antanke gason an, ou dwe, antanke fi a, pandan fi a di, pandan gason an di madanm li sa, li dwe kòmanse pa reponn avèk li. M te di sa dènyèman la, m te di ke se yon krim li ye lè w refize mari w. Se yon krim li ye lè w refize mari w, ou kite mari w avèk yon anvi, li ta anvi fè bagay, li santi li di w cheri, mwen anvi fè sa, ou kanpe ou di non. Ou konnen, sèl lè ou ka refize mari w, yon moun ka refize mari l, se de sans. Twa, ok, ban m pran de bagay. Premye sans lan, se si l gen règ li. Si moman li gen règ la, l ap bay san, ou pa ka mande l pou l fè sèks avèk ou. La, li pa nòmal. Dezyèm bagay, si fi a malad, li pa kapab, ou ka di, bon, ok, madanm nan malad, pa kapab, m oblije dakò pou m soufri pou li. Twazyèm bagay, oubyen si fi a ta gon fatig ekstrèm. Menm anndan fatig la tou, ou gen dwa te fatige, sa depan de ki gason an wi. Si w gon gason ki gentleman, l ap montre pandan l ap pase men l, l ap karese w pandan l ap bagay, epi menm o moman de kòman nèg la konn karese, kòman nèg la ka manyen madanm, ka manyen madanm nan, ebyen, li ka mete fi a sou sa, ebyen, menm ke l te fatige, se rete l ap rete l wè, l ap bay tout plezi. Menm ke defwa gen nèg ki tou yon ti jan, grosso modo, yo pa konn kòman pou yo karese fi a, yo pa konn kòman pou yo fè fi a, non. Ou dwe aprann karese madanm ou, ou dwe aprann met madanm ou sou sa. Ebyen, medam yo, li pa nòmal, paske Labib di, fi a dwe obeyi avèk madanm ni, avèk mari l lan tout bagay. Tande byen wi, fi a dwe obeyi avèk madanm ni, avèk mari li nan tout bagay. Sof dan le ka kontrè, si Labib pa dakò. Men si Labib li pa kontredi avèk sa Labib di, ou tou prèt pou w dakò pou w mache avèk sa mari w mande pou w fè a. Menm jan m te di talè a, medam yo gen yon bagay lakay yo, yo toujou mete yo, depi yo fin marye, yo konpòte yo tankou ti granmoun, yo gen ti tèt mare, santi yo, non, ou dwe abiye yon fason pou fè mari w, pou w met mari w sou sa. An nou klè, ou dwe toujou met mari w sou sa. Nan, mwen menm, m pral klè avèk ou e trè ouvè. Gen gason ki renmen kilòt woz, gen gason ki renmen lè madanm yo met ti bout jip. Gen fi ki renmen, gen gason ki renmen lè madanm yo mete, abiye yon fason nenpòt kòman. Lè sa, ou bay madanm ou, ou abiye, ou fè mari w plezi. Si se ti bout jip la mari w renmen mete, ou pa kapab abiye tankou ti granmoun nan kay la. Ou dwe mete yon bon rad anndan pou fè madanm ou plezi, pou fè mari w plezi. Lè sa, depi mari w ap antre nan kay la, depi ti bout jip la l wè sèlman, lòt moun p ap enterese l. Depi l nan kay la, depi l nan pòt la sèlman, m garanti w, ou mèt tcheke pou wè si nèg la pa sou twa pye. Mwen m garanti w depi m fin marye, m pa nan rad long nan mwen menm. Ou ka nan rad long nan sèl sof ki m anndan kay, sof si n ap sòti nan lari. Amèn, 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 pastè. Bon, m felisite w anpil pou jan de, m p ap di konsèy, men m ap di pito fòmasyon. Paske le pli souvan gen fwaye ou jwenn ki pa ka mache, sa kòmanse depi alabaz. Depi lè moun yo te renmen. Sa vle di fason ke moun yo te renmen an, sa vin rann vrèman e Fwaye a mal fonksyone, moun yo youn lè pa ka antann yo ansanm. Paske lè yo t ap renmen, se pa de moun pou di w mari a an swa, li te konn trete madanm nan cheri, bebe, amou. Li pa t konn jwenn tit sa yo. Men lè l vin nan kay la ansanm avè l, lè yo vin ap viv ansanm, l ap toujou santi yon ti jan kwense, paske li pa t abitye avè yo vrèman. Li pa t abitye avè yo. Gen fi a menm tou, fason ke l te konn trete mennaj la avan yo te marye. Epi, imedyatman l fin marye, li pa trete l konsa ankò, paske li panse lòske l fin marye a, nèg la pa gen yon pa l ka fè ankò, nèg la rete la avè l, sa vle di li ka trete l jan li vle, li ka di sa li vle, lè li vle. Men ki pa sa ditou. Ki pa sa ditou. Okontrè, si w te konn fè 10 pwen pandan w te nan renmen an, lè sa w pral fè maksimòm efò pou fè 20 pwen. Paske lè sa a atò, ou pral plis fèmen zye mari w pa rapò a moun ki deyò, pa rapò a yon lòt moun. Paske mari w ka toujou wè yon lòt moun deyò pou l ap di fason madanm mwen trete m, fason madanm mwen pran swen m, fason l jere m. Men mwen menm, m pa ka konsa. Men poutan, menm madanm nan, menm li menm li genyen tou. Men pwoblèm nan, se lòske medam yo menm yo pa asime reskonsablite yo. Si yo asime reskonsablite yo, gen anpil fwaye ki t ap byen mache. Alò pas, m felisite w pou jan de fòmasyon sa, e m swete Bondye kapab beni w. Bonswa, bonswa, bonswa Sentinelle de la prière, bonsoir à tous, kòman nou ye? Kòman nou pase jounen nou? Kòman nou ye apremidi an la? Hein? Ah, il fait 9 heures, m panse ke tout moun anfòm, hein? M ap pran bèk, m ap pran leson byen, hein? Se konsa, jedi a, deba te kòmanse, m te nan travay, m pa t ka pale, men jodi a, gras a Dye, mwen lib, m ka pale, m santi ke, m santi ke bagay la gou, bagay la bon, e m santi, men m santi ke moun yo poko boute, moun yo poko pale, kote fi yo, kote nou, kote nou? E pastè ap ba nou leson la, bon bagay. Moun ki selibatè yo, tande, pa pale non, selibatè pa bay repons, men pale. Sa m di la. Bon, mwen pou fon ti pale, paske pou mwen menm, m panse ke nan ou di twa bagay, gen twa bon rezon gason marye. Se abiman, mari w, manje, le sexe. Pastè, m panse le sexe, m panse le sexe la an premye wi pas. Ann fon gade pou wè. Sèks la an premye. Manje, Abiman, Sèks. Ay, bonswa tout frèm sèm yo kap tandem la nan santinèl de la priyè. Pastè ou banm yon pakèt pawòl la e ou frape medam yo fò paske gen de medam se lè yo wè la manne du ciel la nan kay la yo baw lanmou wi pastè men m konnen gen de lè yo gen rezon paske kay la paka rete san kòb sa se premye pwen an m souliye wi. E fini pastè m nan mwen menm madanm pa m nan yon sèl jan pou m fè jalouzi, fè bri avèk li sèl pou ti lanmou m pastè paske aprè sa m konnen pou m fè tout sa Bondye mete pou yon gason fè pou yon fanm ok men sèl vòlè senpleman m pa pral vòlè pou yon fanm men pa gen sa Bondye di m pou m fè pou yon fanm mwen pa fè l ok pastè e sa w di a vre tout ti pale anpil nou se tout ti kabann nou se vre tout sa m di sa tout pale nou se ti kabann nou pa gen jalouzi ki pa enferyè non men tout jalouzi m ki enferyè e sou ti kabann mwen ase gen de lè Lè madanm ou anfòm, li gen bèl fòm, l ap ba w feeling nan kay la, li ba w anvi pou w manyen li vire tounen. Paske ou pa gen lòt moun deyò, se li menm, se nòmal pou l ba w feeling pou w kapab pa wè moun deyò. Paske lè w gen yon fanm ki renmen w tou, ki ba w tout sa w gen bezwen, li k manman w, li k tout ou nèt, Li se tout ou menm, li se kè w, li se vi w, paske lè yon nèg avèk yon fi, vi fi a se nan men l li ye ok, Paske m toujou di lè yon gason ap maltrete yon fi, li pa konnen sa k nan panse fi a. Paske lè w kouche, se mouri ou mouri. Ou pa konn ki kou, ki plan fi a gen pou ou, ok. Ou dwe respekte lè yon fi renmen w pou pa maltrete li, pou pa ni leve men sou li, paske tout tan m di yon moun sa, vi yon gason e nan men yon fi li ye. Apre Bondye, vi yon gason e nan men yon fi li ye lè wè w avèk yon fi nan kay. Ok pastè, m kontan m ap tande reyaksyon fi yo kounye a. Mwen sot pale de abiman e fi a dwe veye sou abiman mari l. Lè m te di ke si ou kite mari w mache sal, se ou menm y ap kritike. Dezyèm bagay mwen pale sou vant mari w. Pa ka kite mari w ap manje nan men sèvant. Toutan lage vant ou mari w lanmè ap drive nan agoch adwat. Non. M garanti w depi ou fè 3 bagay sa yo, ou neglije sou sa yo, m garanti w se kòmsi fwaye a neglije tou. Twazyèm bagay mwen vle pale, mwen te pale sou le sexe. Gon pwen ke m vle touche sou kesyon sèks la. Ou wè m ap trè ouvè avèk nou aswè a, m ap pran kesyon a 10 a 8 è 10. Gen moun, m pral klè avèk nou. Gen gason, li te leve, avan li te konvèti, li te matcho, oubyen li te yon djentleman. Pandan li te matcho a, li pa t abitye nan dam misyonè. Oubyen gen fi tou ki te jwenn gason ki te gate yo. Pa egzanp, m sonje mwen menm lè m te jènjan, lè m potko, kounye a mawozo m ye. Ok, lè sa a mawozo m ye, deskouyann mwen ye. Gen bagay m pa konnen yo ankò. Men, mwen menm, m konnen ke epòk ke m te jèn ti gason, m te yon djentleman, si m mari, mwen renmen avèk yon fi, si m di m ap gate fi a, m garanti w, depi m di w m ap gate l, m gate l nèt. M pa ka, ou pa ka kite avè m pou pa, ou pa, pou m pa lan lespri w. Paske m konn yon fason m te konn fè l, yon fason m te konn karese, yon fason m te konn. Fi a se, fi a renmen lè w ap mòde l, fi a renmen lè w ap mòde l bokou. Bon, ok, m pa vle ale twò lwen. Men, ou dwe, gen gason, gen fi ki pa renmen, gen gason ki di ke gen fi ki renmen sa yo rele Plaisir dans le sexe, le plaisir dans le sexe. Lè m pale de plaisir dans le sexe, oubyen dans l'amour. But li renmen lè nèg la ap fè lanmou avèk li, li renmen pou lè fi, ok, gen gason ki renmen, m rete pou medam yo kounya, gen gason ki renmen, gen gason ki renmen Lè fi ap bal animasyon, fi a pa rete yon sèl fason, li renmen lè fi ap bal animasyon. Men, gen fi tou, li di w mwen menm, se dam misyonè, si m fè sa, si m fè tan bagay, se yon peche, m pa gen dwa fè tan bagay. Non, m garanti w, si w neglije sou sa yo, m garanti w, madanm nan, mesye a pral jwenn yon lòt fanm ki pral prèt pou l fè sa pou ou. Sa k fè m pral di konsa, li di an tout choz wi, si l pa li kontrè avèk sa Labib di, ou ka fè l, si l li kontrè, si Labib pa dakò sa, fè l, m pa konseye w fè l. Men si li pa gen vwa avèk Labib, m ap toujou di w, se pou fè tout fwa, tout mwayen posib, tout fason pou ba madanm, pou bay mari w plezi. Paske gen gason ki renmen lè fi a. Kòman m ka di sa? Gen gason ki renmen lè fi a ap karese li, lè fi a ap foure lang anndan zòrèy li, gen fi ki, gen gason ki renmen tout bagay. But, ou menm kounye a menm, ou di m bon, m pa ka fè sa, ou neglije ladan l, ebyen, m garanti w, ou prèske gen yon fwaye ki kraze. Anpil gason ki marye, m ka di 90 pousan gason a 95 pousan gason, se gason yo ki visye anpil nan kesyon afeksyon avèk lanmou. Mezanmi depi kounya mesaj yo kòmanse ap monte pa pil pa pakèt. Gen gason ki trè visye nan kesyon lanmou, ok, ki renmen lè fi ap fèl ap fèl depale. Bon, m pral di yon bagay mezanmi. Ou konnen, m pral di yon bagay la. Si n vle tande m tande m. Si yon gason ou bezwen yon gason depale ba ou, chache pwen fèb li. Gen gason pou jwenn pwen fèb li, se yon beze nwa pou ba li, oubyen yon ti bèf pou ba li. Depi w ba li l, m garanti w l ap depale ba ou. W ap wè l ap ba w tout lajan ki genyen. Tout sa l gen l ap prè pou ou. Men fò w gen yon fason pou w fè l wi. Si ou ba li l byen, ou fè l byen, gen yon fason l ap depale. Men gen gason tou, se nan tete l. Gen yon fason depi w kòmanse ap manyen tete l, souse tete l monchè garanti w, a anfen. Ou pral gen yon gason ki pral kòmanse pa depale ba ou. Epi nou kanpe la pou aswè a ok. M wè kesyon n ap pran poz, n ap tounen a 9 è 10 ok. N ap pran poz, n ap retounen a 9 è 10. Bondye beni w se frè w sèvitè w pastè Belize César k ap sèvi w. Nou antre lakay la pou nou pran ti kiyè pa nou. Pastè, tankou ou di ke fi sipoze soumèt avèk mari li, m dakò. Fi pa sipoze refize mari l, mwen dakò. Men pastè gen anpil bagay nou pap ka pran, nou menm, nou menm fi nou pap ka pran tou. Ou pa gen lajan nou asepte avè w. Ou pa gen, ou pa gen kòb pou voye nou nan, nan estidyo, nou asepte. Ou pa gen kòb pou ta achte yon bèl machin, yon bèl bagay, fè nou bèl, nou asepte. Nou pa gen pwoblèm. Men pastè, nou pa ka pa refize, men a pastè, aprè jan w ap vini, pou w ap, gen de fwa lè w ap vini, w ap bay 5 minit, epi w ap di bonjou prèl la, m pa, nou pa ka asepte. Nou pap ka asepte sa nap refize. Non, se pou kòrèk. Oh oh, ou fè 5 minit, dezyèm nan 5 minit la ou di nou oh, se paske m te twò renmen w cheri ki fè fè sa. Aprè, dezyèm mitan, oh oh, hey, bonjou prèl. Non, refij. Wi pas monchè ou fè yon erè wi se pou refè l rekorije l ou wè m ekri l jan w di a gason pa marye avèk moun pou abiman pou bagay sa yo li mete sèks la avan gason marye avèk ou pou ti bouboun ou pou sèks la 1 manje 2 abiman 3 pou yo menm yo te mèt mache toutouni men depi yo gen depi ou ba yo bouboun nou yo mèt mache toutouni pas. Ayy e konnen w pa konnen sa moun sa yo ka fè w poutèt ti bout bagay sa, pou ti kawo tè sa. Aha. Pas, al fè, al fikse l. Bon, bon pastè Ezayi ou poko marye ou konnen tout bagay sa yo. Bonswa, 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 bonswa. Mezanmi m pat la, m te sou yon gwoup priyè. Lè m vin chonje. M desann papa, m kite rès la. Pou m vini nan santinèl. So, m tande kounye a m kòmanse tande la. Ay, m vrèman kontan. M kontan, m kontan pou nou lèzanfan k ap prepare. Wi pastè e jan e tankou gen laplipa gason ki t vrèman e yo vrèman kretyen, yo di gon pakèt jan de sèks ki pa bon pou yo fè. Men kòmsi nan bib la m pa janm wè yon kote yo di konsa men kijan pou te men kijan pou nou fè sèks. Wi, fi renmen mòde l bò kou, fi renmen tap E tifi a, tifi a gen bèl katye dèyè. Li renmen pran ti tap nan dèyè l. Li renmen sa, li renmen monte e plizyè pozisyon. E plizyè pozisyon, kòmsi se pa rete kouche sou do bay yon sèl pozisyon de sèks. Fi a renmen ke yon lè pou l fè yon sèks sovaj. Kòmsi rale, si se perik la nan tèt li, rale l nan perik, rale l tèt li, voye l nan kwen an, e voye l sou tab la, voye li sou sou do sou do kay la, voye l nan, si se nan machin nan, kòmsi plizyè sòt de sèks, se pa yon sèl pozisyon de sèks, fi renmen sakaje yo, e si se nan chawa pandan w ap benyen la sou tèt douch la, voye l ale la, epi tou pou fè sèks ansanm se pa yon sèl kote yon sèl jan ou rete wap bay non fi a pa renmen sa fi renmen plizyè pozisyon de sèks. Pas, Mwen dakò wi, m dakò avèk sa sè Venus sot di a, m pa dakò non, m pa dakò. M dakò pou m fè tout sa m kapab. Men depi se bonjou pwèl m pa ladan l. Ah non, pas m pa ladan l, non, non. Pas m ap fè sakrifis mwen. M pa, bon, m pito pa met pèmanant nan tèt mwen pas. M pito pa met pèmanant, m pito zo tèt mwen grenn, grenn. M pito zo tèt mwen grenn, grenn, grenn. Men, m pa nan bonjou pwèl la pas. Bonjou pwèl la pa bon. M pa gen okenn kote m prale, se sèl la m genyen. Èske w konprann? Si m gon tèt fè mal, se yon medikaman l ye. M grangou, se yon medikaman l ye. Men pas lè w di m bonjou pwèl la, sa m pral fè avè l? Pas li pa bon. Li pa bon non, pas li pa bon ditou. Non. Sè Jina cheri m nan, se pa konsa pou bay pastè a on ti fot li fè. E sèks la konte vre, men moun nan fason, mwen gen dwa ap swiv ou nan katye kote nou rete, ou rete ou pa janm wè. Se pa sèks la sèlman m bezwen wè nan ou menm non, m bezwen tout bagay nan ou menm. Lanmou, tout, e ou viv byen, ou demontre yon moun ou prè pou fè tou e dè tou pou li, sa mwen wè ou gen lanmou lakay ou, ou ka viv, ou ka kondi on fwaye, lè w gen yon gason nan men w, ou ka kondi li, paske gason an, gen gason, sèks la pa di anyen pou li non, paske depi ou gen, w ap ba l sèks, se fini tou, ou bosal, ou pa gen lanmou avèk li tou, li p ap ka rete, maryaj la ap gen yon ti pa, ou konnen satan toujou kanpe an kwa, w a di se satan ki vin kanpe an kwa, e fini se ou menm ki bosal, sa ou te konn ap di l lè bag la potko antre nan dwèt ou a, lè dwèt, e se pa li menm lè bag la fin antre a, paske gen moun depi yo fin pran bag la, yo fin di pastè a wi, lè fini wi a se wi li vin tounen nan fwaye a, li vin tounen yon kong, li vin wè se li ki chèf wi, paske tout sa nèg ap di li, li pa pral mache soumèt sa pastè a te di l non anvan l te foure bag la. Paske sèks la konte se vre, men sa pastè di a se vre, paske se renmen an ki pou mennen sèks, san pa gen renmen pa gen sèks. Men ou m gen dwa poko jwenn anyen nan ou menm, jan w ap dewoule ansanm avè m nan, m vin wè Ah pa gen lvi m pral jwenn nan ou menm non sè Jina m nan cheri. Pastè a byen pale. Anmweyy! Mezanmi map mouri, map mouri, map mouri sou kabann nan, map mouri! Jezi map mouri. Kote sè Marèt? Sè Marèt map mouri, map mouri! Aswè a map mouri wi. M te di m ap retounen a 9 è 10, m retounen egzakteman a 9 è 10, m tou antre nan kesyon wi. E pa sa m te swete, m t ap antre nan kesyon a 9 è edmi, men m tou antre nan kesyon yo. Sè Veniz, m pral ba w, m pral ba w yon resèt. M dakò avè w, gen gason ki gen pwoblèm, ki gen pwoblèm sa a. Se yon bagay ki, se pa yon pwoblèm li ye. Ok, lè yon gason gen pwoblèm l ap bay 5 minit, se 5 minit li ka bay la, gon fason w ka jere sa. M pral ba w fason w ka jere sa. Pa bliye ke se ou k bay mari w manje, se ou k pou pran premye bagay ou dwe pran swen mari w. Genyen, si w te Ayiti m t ap di w gen pwodui natirèl. Ou bay mari w ji grenadya, ou ba li ji grenadya, gen resèt pou sa. M pral ba w yon resèt. Ou marye avèk mari w, ou wè l gen pwoblèm andirans, note byen sa m ap di a wi, li gen pwoblèm andirans seksyèl, w ap achte ze kana, w ap achte lyann panye, w ap achte panzou, w ap achte epina, w ap achte kawòt, w ap achte, w ap pran kokoye, w ap blende yo ansanm avèk ze kana, fig, w ap met pistach ladan l. Ban m repran pou ou, w ap pran yon ze kana, w ap pran yon ze kana, w ap pran kawòt, w ap pran epina, w ap pran vyann panye, w ap pran panzou, w ap pran pistach, w ap pran bagay sa yo, w ap blende yo ansanm, ok, ou blende yo ansanm, ou fè yon pire, ou blende yo ansanm, epi ou bay mari w li. Ou pa ba li pandan chak maten non, ou ba li l 3 fwa pandan semèn nan, ok, ou ba li l 3 fwa pandan semèn nan, depi ou fin ba li l 3 fwa pandan semèn nan, fin ba l resèt sa, m garanti w, aprè 15 jou, apre yon mwa, w ap gon mari, se ou k ap mande l, ou pa kapab ankò. Ok? M ba w resèt. Ok? Nou mèt kenbe resèt sa pou nou. Lè sa n a di m, n a fin fè resèt sa, epi apre sa n a di m sa nou wè. Sa se pou moun ki marye wi, silvouplè. Bondye beni w sè Jina. Gon bagay pou konnen nan fòmil de kominikasyon, ou pa janm pran pwen ki pi ou panse ki ka fè plis vakam nan, ki ka fè bay plis chalè, ou pa pran l an premye, ou pran l an dènye. E pa konnen m pa konnen l an premye non, men m konnen l an premye, men m te vle plis, m konnen se li m pral fè plis pale anpil de li menm, e poutèt sa se li m pran an dènye, ok. Bondye beni w sè Marèt, gras Bondye kouvri w. Bon, ou konnen, fò nou aprann, sa nou aprann nan fò nou pataje l avèk pitit mwen yo, pitit fi m yo, sa k marye, sa k poko marye, fò m pataje l avè yo. M konnen, m konn sa, m konnen ou pa t ap rate jodi samdi a. M konnen ou pa t ap rate jodi samdi a. Bondye beni w. Pas, m byen kontan pou resèt la. Men e si m Ozetazini, kote m pa jwenn pwanzou sa a? Sèl si w ta voye l pou mwen davans, m ta gentan mete l la nan frijidè. Pase kounya m poko pas, m bezwen voye, nenpòt jou moun ou jwenn k ap vini, voye bay pwanzou a mwen tande, m bezwen l mete la davans. Pase m pa konnen lavi, ou pa konnen, on ne sait jamais lavi. Voye pwanzou a pou mwen, m a mete l la de rezèv, pase m p ap jwenn tout bagay sa yo nan peyi etranje, mo yo diferan. Bondye beni w e m kontan anpil wi, Bondye beni w anpil, anpil, anpil pou resèt la. Mèsi anpil. Men pa pale espesyal pou mwen, paske menm konn tande, e nou konn, ou konnen, lòske se enfimyè, nou tout chita ansanm, nou konn tande pandan ke medam yo ap pale, y ap pale menm ji grenadya. Si nou konnen ji grenadya, se an Ayiti ji grenadya bay plis bay ranjman. Ozetazini, kote mwen jwenn bon grenadya. Non, mwen, m gen resèt m fè, m fè lanbi, m fè lanbi kri, e m fè salad lanbi kri, e tout e chèvrèt, woma, tout bagay kri yo, fè yo kri, ou met ti sitwon, ou met yon ti bagay ladan, ou lage yon ti wonm ladan, pastè, sa se kle avèk yon diven blan. Se kle, se kle mwen. Bonjou, bonswa tout moun ki fè pati gwoup Sentinelle de la prière. Bondye vivan e vrè a beni nou anlè sa. Mwen salye nou trè fò nan non Jezi ki gen tout pouvwa. E espesyalman nou salye Pastè Belize Esaïe. Nou salye w trè fò sèvitè Bondye a. Nou kontan pou etid la, san ke nou pa t panse ke si w t ap gen etid aprè midi a. Men lè nou gade, nou wè ke gen etid nou t ap swiv depi nan kòmansman. Men nou pa t ko pale paske nou t ap tann pou te fè plas a kesyon. E mwen renmen etid la, men souvan mwen pa fin renmen jan moun yo reyaji a. Lè ke se etid k ap fèt, moun yo sipoze baze sou etid k ap fèt la. Souvan moun yo plis nan fè blag ke etid la. E pa paske blag la pa bon non. Mwen di sa tou. E pa paske blag la pa bon non, men blag la gen lè l. Pa egzanp, etid la pale la, moun yo plis pran yon sèl mo nèt ale san ke yo pa poze kesyon. M dakò, si etid la pa t gen yon kote, li pa t ap pale de labib, ok, se yon sijè y ap pale, pa gen pwoblèm. Men depi ke etid la baze sou labib, sipoze genyen de kesyon. E Pastè, ou di se pou fi a soumèt devan mari li. E pou l pa twò long, te m voye li. Bondye beni w sè Venise. Mwen menm nan fòmasyon ke m te aprann, yo te toujou di m ke yon fi se yon flè ke li ye, se yon biblo ke li ye. Ou dwe aprann jere l byen, ou pa dwe twò sovaj avè l. Wi, gen fi ki renmen lè gason ap voye yo anbo, frape yo, gen fi ki renmen sa. Men mwen menm m pa fin twò renmen l, Men, gen fi k renmen sa. Mwen m pa fin twò renmen l. Bon, si toutfwa ke gen kote gen bagay ki pa bon, ok, gen bagay ki kraze matris fi a, li pral ba l pwoblèm demen si Dye ve, lè w sakaje fi a, pa bliye peni nèg la li di, epi lè w ap frape l twò fò, w ap frape matris li twò fò, ou pral vin ba l pwoblèm demen. Se youn nan bagay ki konn fè fi yo gen pwoblèm matris, ou konn tande yo konn gen fè kansè matris, gen bagay ke maladi yo konn fè. Ou pa dwe twò sakaje fi a ok sitou peni an deja di epi wap bagay ou pa li pa nòmal pou mwen menm lèl fèt konsa pou mwen menm m twouve li pa fin twò nòmal ou dwe gon fason pou fèl menm ke ou ta bay kèlkeswa pòz ki pozisyon ou ta pran men ou dwe sipò ou dwe pwoteje fi a ok ou dwe pwoteje fi a pou mwen menm ou dwe toujou pwoteje fi a. Sè Jina map voyel pou ou cheri. Ou pa bezwen pè map voyel pou ou e li map voyel pou ou. Just voye adrès la ban mwen map metel chèch epi map voyel pou ou ok love. Bonswa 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 les sentinelles kòman kòman sa va lakay mwen panse ke nou pase yon bòn joune dans le nom de Jésus map tande nou avèk bòn ekout e bon atansyon mwen kontan so yon ti pitit mwen ki te relem la e sak fè nou wè vòs la te echape san anyen so mwen kontan pou aprè midi an malgre mwen pat gen chans pou m te kòmanse paske mwen te nan legliz mwen so mwen kite sèvis la poko fini mwen pou m kapab rantre nan santinèl so mwen tap tande pastè Esaïe vrèman vre humm vrèman vre e yon lè moun nan lè de moun renmen Bon, m prale nan fason pa pastè Ezayi a. Vrèman, gen de pafwa, medam yo, depi yo fin fè yon pitit, yo lage kòd tete yo, men longè kòd tete yo, yo p ap mete soutyen sou yo, yo p ap klin kò yo, yo p ap penyen ti tèt yo. Se pou w bat pou toujou rete nan menm fason ke lè moun nan te renmen ansanm avèk ou a. Pou w kapab toujou ba l anvi ke lè l te jwenn ou an. Se konsa pou l ye. Epi rad moun nan tou, sè Veni di sèks, sèk la avan, non. Manje moun nan avan. Si l pa manje, li pa gen fòs, li pa bwè yon bon vè ji grenadya, li p ap ka fè sèks. Fò l bwè, fò l manje, epi aprè sa pou l fè sèks. Si moun nan parèt li sot travay, li jwenn ou sal, li jwenn tab la pa genyen anyen ladan l. Si l te kite, gen moun li gen dwa pa t kite kòb, ou menm ou fè yon efò, ou fè yon bagay, men li pral poze w kesyon kote w jwenn kòb paske m pa t kite. Moun, nèg gason ki eklere an, e pa vòlè yo non, gen vòlè deyò a tou. E, and then, Souvètman moun nan. Manje a se youn, sèks la se youn, souvètman moun nan se youn. Ok? Gen de pafwa vrèman vre, moun yo ap travay, moun yo ap travay, yo pa gen tan, yo lage kay la sou kont moun k ap travay. Se sa k fè, me, pafwa mesye yo konn pran sèvant k ap travay yo. Paske se sèvant lan k ba yo manje, se li k pwòpte souvètman yo, se li k lave rad yo, se li k pase rad met sou yo. Ou menm, gen defwa menm pou sèks la ou goumen. Humm, ban m voye sa ale. Pastè, m pa di pou moun nan al bay, pou l bay madanm ni vòl dirèk. E pa sa m di. Menm si l gen matris, menm si l gen matris, depi w pa ba l vòl dirèk, matris li p ap gen anyen. Menm si l gen matris ba, li gen matris, moun nan gen moun ki gen matris ba, gen moun ki gen matris wo. Men si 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 se lanmou l ap fè, si se nan kwen yo l ap chache, gen konn kote kwen, konn pwen sansib moun nan, kote pou l atake moun nan, kote pou l pou l ale. M pa di l fè vòl dirèk. Si se vòl dirèk w ap fè, Nòmalman, w ap pran matris li, men si w p ap pran vòl dirèk, se tye, se teke w ap teke, se sou ti tèt la w ap pase l, w ap bay moun nan yon ti sansasyon, epi ou prale, ou prale, ou prale, w ap chèche kwen, e kite li, paske se yon leman li ye, li menm kote, li gon kote pou l kouwè l, yo toulède konekte ansanm, l ap konnen pwen sansib la. Men fò w konn sa w ap fè a byen. Fò w konn kòman pou jwe l, ou konprann? M pa di l ba l vòl dirèk. Si l ba l vòl dirèk, l ap dirèk nan matris li, men vòl dirèk pa, m pa kwè sa alamòd ankò. Bondye beni nou yon lòt fwa ankò, e espesyalman Pastè Belize Esaïe. E nou vle fè yon ti pale sou kote ou pale ou di, se pou fi a soumèt devan mari li. Se mari a ki, se fi a ki pou soumèt devan mari a, sa di mari a pa ka soumèt devan madanm nan. Pou mwen menm, pastè, e pa bliye mwen menm mwen pa gen madanm, men mwen pa wè l konsa. Mwen ki se gason an, mwen wè, mwen, si m gen madanm mwen, gen kote m dwe obeyi avèk li, m dwe soumèt avèk li. Paske, nan kòmansman, lè Bondye t ap kreye, te kreye lòm, m ap li pou ou, pou, e men sa ke, ki te di, Bondye te di apre mesyedam yo te fin peche. Nan Jenèz chapit 3, Jenèz chapit 3 vèsè 16 e 17. Vèsè 16 la di konsa, sa se Bondye t ap pale. Li di fanm lan, lè w ap fè pitit, m ap fè soufrans ou vin pi rèd. W ap gen pou w soufri anpil lè w ap akouche. W ap toujou anvi mari w, men se mari w ki va chèf ou. Tande, si men pinisyon ke Bondye te bay fi. Bondye te di fi a se pou li l ap ogmante soufrans li lè y ap fè timoun. Lè n ap li vèsè 17, apre sa, li di Adan, ou koute pawòl madanm ou, Pa vre? Ou manje fwi pyebwa mwen te ba ou lòd pa manje a. Poutèt sa ou fè a, m ap madichonnen tè a. W a gen pou w travay di tout tan pou fè tè a bay sa ou bezwen pou viv. Sa vle di nou wè Bondye pa t mande pou fi a travay. Li te di l ap ogmante soufrans fi a nan fè timoun, e nèg la se pou l travay. Men jounen jodi a nou wè ni fi ni nèg yo travay igual. Yo travay menm jan. Si yo travay, si fi a travay menm jan, poukisa gason, fi a, gason an tou pa ka soumèt devan fi a? M pa wè yon pwoblèm pou yon gason soumèt devan madanm ni si madanm ni di yon bagay ki bon. N ap kontinye nan Matye chapit 19, vèsè 4 e 5, Jezi Kris k ap pale kote moun yo t ap poze l kesyon sou divòs. M ap pran vèsè 4 e 5. Jezi reponn yo, Èske nou pa li sa ki ekri nan liv la, nan kòmansman? Kòmansman sa a vle di Jenèz, kote Bondye t ap pale avèk Adan ak e Èv. Kòmansman sa a, li vle di Jenèz. Jezi reponn yo, Èske nou pa li sa ki ekri nan liv la, nan kòmansman? Lè Bondye t ap fè moun, li te fè yo gason ak fi. Vèsè 5. Apre sa, li di, Se poutèt sa, gason an va kite papa l ak manman l, pou l mete tèt li ansanm ak madanm li. Yo tou de va fè yon sèl kò. Tande, yo tou de va fè yon sèl kò. Si gason an fè yon sèl avèk fi a, poukisa gason an pa ka soumèt menm jan fi avèk fi a si fi a ap di yon bagay ki bon? Si yo fè yon sèl, mwen kwè ke youn ka obeyi avèk lòt, youn ka soumèt avèk lòt, paske yo fè yon sèl. Dakò, pastè, e la mwen te vle fè yon ti pale sou sa ke mwen t ap di. Mwen tande tout odyo nèt, mwen fin tande tout odyo yo, mwen t ap tann pou te fè plas, jis pou m te kapab fè ti rale sa. Bondye beni nou. Pas, yon lòt bagay ki bon ankò. Ou sonje m di w mwen gen yon liv ki genyen 365 pozisyon. yon liv mwen gen ki gen, ki m achte, ki gen 365 pozisyon, yon jou, chak jou, gon pozisyon. Alò, kounye a m ta jwenn mesye sa, Bondye ta voye yon moun ban mwen ki li ta fè, kòman di bagay la ankò? Bonjou pwèl. Bon, sa m pral fè avèk pozisyon sa yo? E m kòmanse, fòk mwen fini liv la. Sa pou m fè? Pas. Lè n kòmanse avèk liv sa a, 365 pozisyon, e pa raz, non? Bon, sè Venise te gen 257. 365 mwen an, li bon, wi, li bon vre. M te prèske fini. Wi, Pastè Belize, mwen dakò avè w. Tankou gen de fanm lè yo fin marye, e maryaj la yo te bezwen. Apre sa, jan yo te konn ap kondwi tèt yo, yo pa kondwi tèt yo konsa ankò. Tankou si moun nan konn fè ti tèt li byen pwòp, li konn penyen ti tèt li, fè ti chou, fè ti bèl, mete bèl ti, pase ti lips glòt, ti lips glòp li nan bouch li, mete bèl ti rad li sou li. Depi l fin marye, kounye a la, l mete yon gwo vye jip sou tèt tete li. Kounye a la, l lakay la, l tankou yon gwo vye grann nanna, li p ap abiye, li p ap fè anyen, li pa bay mari l attention, li pa bay mari a atansyon. Li pa ba l affection and attention. Toulède bagay sa, atansyon avèk attention, toulède sa yo mache ansanm. Li pa bay mari a li. E gen gason ki renmen wè fòm madanm yo. Yo bliye, lè yo te renmen avèk moun nan, yo te konn byen sexy, byen bèl. Kou yo vin la, yo fin pran maryaj la, oh, I already have my man, I get my man. Oh, m gentan marye, oh, li pa pral pran yon pa ankò. Non, se pa ditou. Se lè sa pou bay mari w bon ti afeksyon, met bon ti baby doll sou ou, depi w konnen l sot travay, gentan met yon bèl talon kitkit nan pye w la, epi tèt djòl ou byen wòz, ou gentan la depi l vin, depi l ap antre la, ou gentan pran l la avèk tout valiz li, ou gentan met valiz nan la, bebe, kòman w te ye, m te sonje w, m te manke w, kòman w pase jounen travay ou, kòman sa ye, ou gentan akeyi l, ou gentan ba l yon bon bagay pou l vini, pou l benyen, depi li gentan wè w, depi l gentan wè w sou talon kikit ou a, li gentan konnen ki aksyon, ki sou sa w kanpe. Medam yo pran nòt. Mwen byen kontan aprè midi an m tande yon pastè k ap kriye pou ti kabann li. Wi ou gen rezon. Paske lè w te remarye ansanm avèk moun nan, bon. E gen yon sèvitè ki te di, lè nou te renmen an, lè nou t ap renmen an, gen kèk bagay si nou pa t konn abitye fè yo, so nou p ap kab fè yo. Wi, se vre. Pafwa se silon kote moun nan soti an, se silon kote l leve an. E se silon moun li frekante tou, zanmi l yo. Se sa k fè menm si li pa t konnen yon bagay, yon cheri se yon, m ta, kòman m ta di sa, se yon mo, se yon bagay ou di, ou ka di nenpòt moun cheri. Men mari w gen cheri pa li, ou gen fason pou di l cheri la. Lòt moun tou gen fason w ka di yon lòt moun cheri. E madanm ou, ou gen fason pou di l cheri a. Gen gason, si pou l di w yon ti cheri la, cheri sa l sot anba tè wi, epi se tankou li ba w twòp respè wi pou l di w cheri. M pa bezwen di w pou l ta di w lòt bagay ankò. Antouka, pastè, mwen felisite w. Ou pa bezwen goumen avèk li sou kabann nan. Depi nan lari an, si yon ti flè w ap pote pou li, ou pote l. Pandan w lan travay la, ba li yon ti kòl, ou kòmanse prepare lanmou an depi nan travay la, depi nan lari an. Ou konprann? So, di moun nan konnen li pou l mete li an preparasyon, pou l mete l tankou yon ti po flè anndan kay la. Mete l tankou yon ti biblo. Gen anpil gason k renmen fi konsa. Se pa pandan lè m vini, lè gason, lè mesye a vini, se lè sa a ou pral kouri lan twalèt la, E li te di w n ap soti, nou te gen yon randevou. E pa lè sa, pandan li ap vini an, pou di, cheri, cheri, tann mwen, tann mwen, m pral benyen. E moun nan. Li te di w kou l vini, n a pral soti. Se pou l vini pou l jwenn ou tou prepare. E pa lè l vini pou l jwenn tèt ou tou gaye, pou l jwenn ou, e men longè kòd tete w, no. Se ou k pou fè mari w renmen w dan se sans. Ok? Chèche konnen kisa moun nan renmen, fè l pou li. Epi nou menm gason yo tou, chèche konnen sa fi a renmen, fè l pou li tou. Konsa n a prale byen, fwaye a ap mache byen, p ap gen goumen. N ap gen ti kont kanmenm, paske nou pa zanj. Men, nou toujou mande Bondye, si kont lan nan maten, aswè, avan n al dòmi, fò nou chèche ranje sa avan pou nou mete ajenou pou nou priye, epi pou nou monte kabann lan, tout bagay fini. Ok, Bondye beni nou. Bonswa, bonswa. Ya, nòmalman, entèvansyon ou fè la se yon gwo bout entèvansyon li ye. E chapo ba pou entèvansyon sa, e m felisite w le fè ke w gen ase fòs e kouraj antanke fi pou fè yon entèvansyon parèy konsa. M pral di w byen. W ap gade la nan moman, gon atis nan mond mizikal la. Nan mond mizikal la ki fè yon mizik ki di pouki m te marye. Bon, m envite n al gade l. M envite n al gade l. Ilèvrè ke se kretyen l ye, men n ap jwenn bagay pou n kenbe relasyon n an vi tou. Sa vle di, m envite n gade l pou nou wè kòman fi a dwe met nan kòman l dwe mete l pou l viv, kòman l dwe mete l pou l atire mari l, pou l fonksyone avèk mari l. Se yon bagay ki klè menm. Se yon bagay ki klè. Anpil fwa nèg yo bay anpil pwoblèm tou. Gade byen nèg la nan kay la, li sot travay, lè l antre li, olye pou l ta vin bay tan l nan kay la, l kite l al nan yon bank domino, l al nan yon staf zanmi, al bay blag griyen dan. Tout sa yo gen lè yo mèt la. Sa toujou pou yon jou sa. Pou wè zanmi w, pou konsakre tan a fanmi w, pa gen pwoblèm. Men sof ke li pa ka fèt chak jou le jou pou le jou, bòs. Bagay yo gen lè yo, menm de menm pou fi a tou, tou lè de bò, bagay yo ekstrèmeman enpòtan. E sè Jina, tanpri, an pasan, voye resèt yo pou mwen ak liv la. Enpòtan, enpòtan. Pastè m dakò avèk most of them, m dakò avèk tout bagay ou di yo, kòman ke nou menm fi, kòman ke pou nou jere mari nou, partner nou, husband nou, kòman ke pou nou jere li, kòman ke pou nou pran swen pou nou gade kalson li, pou nou gade rad lè l ap abiye, nou sipoze abiye ansanm, nou sipoze fè tout, nou sipoze fè tout bagay sa yo, nou m dakò avèk sa. Men pastè se pou w ka pale mesye yo tou, pou yo ka konn kòman pou yo jere, pou yo konn sa k rele karès, kòman ke pou yo fè madanm yo e swente avan ke yo antre. Sa li bon anpil kòman ke pou ba yo kriksolix la, kòman ke pou yo lè yo antre nan sa, kòman ke pou yo fè sa ke pou yo fè, pou yo jere medam yo, kòman ke pou yo jere madanm yo, kòman ke menm si ke y ap pot flè pou madanm yo, men lè antre nan lanmou, kòman ke pou yo konn kòman, ki kote pou yo kòmanse avan, ki kote pou yo desann, ki avan se pou nou fè moun nan gentan melt. Ou konn wè lè yon ice cream tounen dlo, se pou moun nan gentan tounen yon ice cream pou l gentan melt avan ke ou al ou antre nan vi sèks la, nan anvi ke sa w pral fè ansanm avèk li a, se konn kòman pou manyen, e se konn kote pwen sansib fi sa ye, a men 5 dwèt yo ba ou a, a 10 dwèt ou an, pou konn kòman, menm jan yo konn ap di fò yon fanm gen 10 dwèt li pou l fè manje, se konsa tou, yon gason avèk bouch ou, avèk dwèt ou, fò w ka konn kijan ke ou konnen ki sa w pral fè. Monchè, m pa kache di w, gen de lanmou vin fè, tès lanmou an toujou ret nan bouch ou. Tès la. Gen de moman ou fin pase, ou rive nan travay la, tout an riyan. Hey, good morning, hi, how you doing? Good morning, good morning everyone, good morning, good morning, hey, what's up? How y'all doing? Si tèlman ou te byen enjoy sa w t ap fè a, ou te byen kontan sa w t ap fè a, ou te santi w satisfè de sa w t ap fè a. Men gen de moman ou fin pase, Men m leve. Oh, se sa wi. Pale de sa yo pa. Mwen retounen ankò, n ava eskize m pou ti brek la. E n ava eskize m pou ti brek la, m te oblije al pran yon bon ti bagay. Ou konprann sa vle di, si m ap pataje la, fò m bwè, fò m bwè. Ok, paske nou pa peye m pou sa. Pa gen moun isi a ki peye m pou sa, fò m bwè mwen menm. Ok? Fò m bwè, pa gen moun ki peye m pou sa. Ok, an nou, ban m di byen sèvitè. Ou konnen youn nan bagay m ap di? Le pli souvan anpil moun di se Satan kraze fwaye yo. Le pli souvan se Satan pou ryen nan kesyon kraze fwaye. Lè w ka eseye konprann yon koup, fi a li neglijant, oubyen gason an li se yon gason ki san afeksyon, se yon gason tankou nèg, m gon ekspresyon m ka pataje, tankou nèg, m pa konn si se tout nèg Jemi konsa, men tankou yo ap di konsa, Nèg Jemi gon yon fason konn di fi a, lè w nan diskisyon ak fi a, yo mande fi a sèks nan aswè, yo gon mòd yo di fi a vire bouda w, vire, vire vire non. Ou pale an bourik, non. Ou dwe, se pa satan, le pli souvan se nou menm, nou pa konnen kòman pou n jere fwaye a. Si nou pa jere fwaye a byen, nou pral di se satan. Gen anpil moun ki maryaj yo kraze pou kisa? Se pou sèks wi. Gen moun se paske fi a renmen bakchat. Nèg la di li pa nan bagay konsa. Gen gason ki di m renmen tèlman pòz. Fi a di li pa nan tèl bagay, li pa nan bagay sa. Ou dwe mete w nan po w. M toujou di moun sa. Ou wè nan fwaye, pou fwaye w dire, fòk ou mete w nan sans moun nan. Ok? Mete w nan sans li, lè sa nou tout ap viv byen. Sè Jina, m wè w cho aswè a. M pa ka ba w resèt la non. Si m t ap bay resèt sa, m t ap voye l pou w ta achte l voye. Se pou sè, pou sè, pou Mimi m ta achte l. Paske m konnen Mimi k marye, Mimi k gen mari. Si mari Mimi deja twò cho papa, m pa t ap ba Mimi resèt sa papa. Mimi deja ap kouri pou mari l, mari l ap plede fatige l tout lasent jounen. Li pa vle ba l brek, si pa ba Mimi resèt sa la ba mari l, Mimi ap kouri a pou devan l kenbe nan men l. N ap retounen. Humm sè Venise ou jwenn. Ou kite pastè Esaïe k poko marye lap baw resèt pou ka fè pou ka fè mesye a gen andirans. Wi sè Venise fò w bay ji sa yo wi jan w wè pastè Esaü di w la ou fè l konsa ou ba li li ou bay ou bay ji a ou ka ba li lè maten lè l la aswè tou ba l ti labouyi avwàn li ti labouyi avwàn nan bon tou sè Venise epi nan jou w la yo fè dlo bouyon ba moun nan pa ba l grenn diri sèlman. Pa ba li chicken sèlman. Pa ba l mayi moulen sèlman. Chanje manje yo, ba li bouyon tou si l renmen bouyon. Paske kò a gason sitou bezwen dlo nan kò l. Ou konprann? Ba li soup pen avèk fèy espinach, kawòt. Ok? Ou konn tout fason. Epi gen defwa tou nou fè moun nan yo on ti jan e si moun nan li strese, li pap gen andirans. Ou konn afè w, si w ansanm avèk li, ou konn kòman l konn ye, lè l vin strese, si w ba l manje, ou ba li, ou ba li sa pou ba li, ou ba l bagay ki gen dlo, bagay ki gen vitamin, bagay e tankou jan pastè an di w la, ou fè ji sa bay moun nan. Ou mete navè ladan l tou. Navè, kawòt, fig. Ou fè yon popouri. Ou bay moun nan, li pa ka pa, li pa ka pa choz. Li pa ka pa choz, ok? Alò, pa sèlman pou moun yo, bagay, nou menm fò n konn kòman pou nou ede moun nan tou. M pa renmen lè n ap fawouche moun nan, li pa gen andirans lan. Si moun nan lan moun deyò, moun deyò a ka bezwen l pou li. Si se, si l tonbe anba men e fanm je pete deyò a yo, yo ka fè l mal. Men si se avèk ou l ye, l pa avèk lòt moun, se ou k pou ranje koze a, tande sè m. Bondye. Sè Venise ou fin pale wi, m tap vin avèk resèt lanbi a pou ou wi. M ta pral vin ak resèt lanbi a pou ou. Resèt lanbi a, ou lave lanbi w, ou netwaye lanbi w. Sitou lè w bale l avèk piman. Ok? Ou bale yon lanbi cho a piman. Ok? Ou fin chofe kè l ak yon lanbi cho a piman, ou mete yon ti piman ladan l, ou mete yon ti vinèg oubyen yon ti piman. Ou wè sa m vle di w? M pa konnen kòman yo di sa yo. Men depi w fin bale l ak yon ti piman, m garanti w, nan aswè, lanbi a ap mande w. Li pral vomi lanbi a ba ou. Ok, sè Venise, Bondye beni w. Frè Robert, frè Robert, m klike sou audio la. Wi, sa w di a se sa, men w ap gade nan majorite gason e 95, m ta mete a 95 oubyen 90 pousan si yo marye se pou sa. M pa konnen si w gentan marye, si w marye, si se yon selibatè w ye, ou konprann? Exactly, wa di m poukisa w te marye? Hein? Bondye beni w frè Harold, m totalman dakò avè w wi nan sa w di m nan la. M pa bliye fòmasyon le pli souvan konn fèt. Le pli souvan lè w ap fè yon fòmasyon, ou wè lè l fèt anndan griyen, lè yo fèt avèk souri, moun yo plis fasil pou adapte. Ok, lè w mete yo nan anbyans yo, epi yo plis fasil pou adapte. Ok. Men m panse ke jedi si Dye ve, m ap vin ak yon lòt fòmil pou nou. M ap vin ak yon lòt fòmil, e n ap trè trè apresye fòmil ke m ap vin avèk li pou nou dimanch e jedi si Dye ve. Bondye beni w. Sè Venise, sa w di a se vre, ou gen dwa fin gen de lanmou ou fin fè, menm si l gen konbyen tan li toujou rete nan bouch ou. Mwen menm m ap pale w la, avèk liv 365 pozisyon sa, jiskaprezan m gen tes la, m gen gou youn nan bouch mwen. E m te di nou sa dènyèman. Mwen menm mari m, m pa bezwen fè sèks a mari m. Mari m karese m, epi vant mwen plen. Gon fason, depi w ap parèt sou moun nan, gon atirans ki gen antre ou menm avèk moun nan. On rega moun nan ba w, ou gentan k wè l li sou, ou sou de pye militè w aswè a. Ou pa bezwen di moun nan di w cheri ann al fa. Non, li pa bezwen di w sa. Epi gason pa sipoze di w ann al fè sèks. Ou se pou li, li pou ou. Li rantre lan kay la, ou gentan wè sou ki pye l ye, sou ki sa l ye, pou menm ou gentan sou men w ranje kò w. Avèk yon gwo manman rad sou ou maten, midi, swa, pede mache, men nou gen tete w byen long, ou pa mete anyen. Non, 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 en, li pa bon. M pa di w, m pa di w tete w pa lage, mete soutyen sou ou. Epi leswa men mete bèl ti bagay sexy sou ou pou fè moun nan mache. Moun nan ap vini konn kòman pou abiye w pou resevwa moun nan lakay ou. Ou konprann? E m tande gen fi ki di, e yo pa, m tande yo di gason pa konn ba flè, men menm mwen ba mari m flè. Flè siyifi anpil bagay. Atò m ta fin fè yon bon lanmou aswè a, menm si mari m pa ban m flè, mwen menm m delivre l yon flè nan travay li, depi m kapab. E an prensip, mwen menm lè m fin fè bon lanmou mari m, se flè l voye ban mwen pou l di m mèsi wi. M te di nou sa, m fè 1 è de tan ap karese ak mari m. 1 è de tan. Vant mwen plen e jiskaprezan kote m ap pale avèk nou jodi 16, adye! Jodi 16 janvye sa, jiskaprezan gou a nan bouch mwen. Jiskaprezan. 1 è de tan. Nou kòmanse a minwi, l fini a 1 è di maten ap karese m sèlman. Ah, pitit mwen, lè m di w bagay sa te bon wi, te bon anpil. Lè m te pare liv la pou m al fè kèk pozisyon, li di m non, aswè a pa gen pozisyon. M di vant mwen pa plen, li di m bon m di w, m di w, w vant ou ap plen. M di anben ok, si w konnen w kapab, ann ale, ann ale, let's go. Li di m Joujou, mwen di w m ap fè vant ou plen. E lè m di w sa, mesye a karese m depi l parèt sou mwen nan gade senpleman, li kòmanse ap manyen lestomak mwen desann, pase men nan ti zòrèy mwen, vire kò mwen, epi l kòmanse vire pa, vire kò m pa dèyè, epi lè w gade pitit mwen, m pa konn kòman m ye, sa m konnen ase m wè m sou kabann nan. Epi se wè m wè m tan mwen teni Adan e Èv. Mezanmi, adye, se gwo koze wi. M a kite rès la pou nou yon lòt lè. Pastè, m pa mande w resèt non, m pa mande w resèt non cheri, se pa mwen, se sè Juna ki mande resèt. Mwen menm, m te bay resèt lambi avèk shrimp, avèk tankou fruits de mer, lè moun nan manje fruits de mer, li pi, li kanpe djanm, li gen plis andirans avèk du vin blanc. Mwen pa mande resèt. Mezanmi m oke jan m ye a wi, nan ki resèt sa? Oh! Mezanmi, tanpri! Bonswa sè m nan ankò la. Mwen ou di mwen pou sa ou pa konn si m marye, pou sa pou sa on gason marye. Ok. Mwen menm fason mwen eleve a mwen menm m pa anvan mwen sèks la se moun nan m wè dabò se viv mwen wè m pral viv ak moun nan byen avèk on jwa paske gen vakabon, m pa di vakabon, gen de moun ki renmen se pou sèks la vre. Paske yo ka wè dèyè fi a, oubyen depi fi a vin anfas yo, yo di fanm sa gen yon gwo bagay, yo ta renmen ale al ladan l. Non. Mwen menm mwen wè moun nan dabò. Se viv Bondye te voye moun pou viv, mwen wè yon moun mwen vle pou mwen viv, pou nou bati yon bon fwaye, yon bon lanmou tou. Ok, sèks la ladann vre mwen di w ankò. Men, si moun nan gen yon pakèt defo lakay li, premyèman, anvan ou te renmen an, men ou te, anvan ou t al nan kay la, ou te gentan konn kijan l ap viv lakay li, avèk fanmi ni, lè fini tou, lè ou vin renmen ni, ou vin wè li pa konn fè sa k rele manje a, li pa pwòp nan sante l tou, lakay li, lè fini, li menm, ki lanmou moun sa, ki, kòmsi la, ki san ou pa gen pou moun sa? Moun sa li pa gen, li gen tout bagay lakay li, poutèt sèks la, m pral renmen yon moun pou tout defo sa li gen bò lakay li. Li pa gen respè pou paran ni, pa rapò tou w ap reflechi tou li p ap gen respè pou yo. Lè fini tou li pa konn fè manje, li bosal. Lè fini tou e sèks sa sèlman m pral wè lakay moun nan. Non sè m nan, sa w di m nan, se pa sa, sa w di a, se pa di m di li pa bon non. Men sèks la konte vre men depi moun nan gon pakèt defo lakay li sanm tounen dlo pou li ok m pa pou wè e ou di afè 5 minit la depi moun nan gen pwoblèm lakay li sanm m pa gen yon san pou li vre menm a 50 pousan menm ok. Humm sè Jina ou pale pou 100 tan la nan pawòl ou a, nan dyalòg ou a ou pale pou nenpòt 150 ans. Anpil fwa kòmsi m gon bagay kòmsi moun nan pa teni kont se yon mank de respè li ye. Sof ke dèfwa nou fè yo kòmsi nou pa teni kont si se yon mank de respè lè w ap viv avèk yon fi ou di l an al fè. Oubyen yo di w an al fè. Se yon mank de respè li ye wi. Rezon e fason pale sa itilize plis lè w al nan sa ki rele kafe nan lòt peyi yo di bwat de nwi bagay sa yo lòt kote yo mòd fason pale sa yo se la yo itilize yo an al fè l konbyen w fè l kòman w fè l pou konbyen w fè l se konsa yo itilize yo men lefè ke w ap viv avèk madanm ou. W ap viv avèk mari w nou marye, kidonk nou gen yon manda pou sa, kidonk nou pa bezwen ann al fè l, il suffit ke youn aprann, youn konn lòt otomatikman. Mwen bezwen, ou bezwen, gon jan nou ye, gon jan nou dwe fè l, gon jan ke nou dwe, nou ap teni kont, l ap santi ke nan fason sa ke swa mari m ye oubyen madanm mwen ye, se paske l anvi ki fè l nan kondisyon sa. Kidonk ou pa bezwen kòmsi pral se e ou pral di moun nan ou anvi l, ou vle yon bagay, ou bezwen yon bagay. Non, ça ne se fait pas. Mezanmi, nou poko al nan syèl, nou toujou la, nou toujou sou tè a, ou konprann? Nou toujou la, nou poko nan syèl, sela ve di ke tout sa nou gen pou nou fè, se pou nou fè l. Depi nou marye, depi nou gen gran lisans, se baton dan la klas. Gon lè, m ap ba nou ti blag, sa e blag pa m, story pa m. Gon lè mari m al travay, m lakay la pou kont mwen. L al travay maten, mwen m sot travay aswè. Lè m vini, mezanmi, m cho! Yon sèl dife, dife ki pran m lakay la, m pa ka sipòte, m ba nou kout fil. Men toujou gon ti mo akòd, toujou konn kòman, toujou gon ti pot kòl kòmsi Depi li wè se kòl, depi li wè w rele l, li konn kijan w rele l, li konnen poukisa m rele l. M di cheri, m di bebe, li di sa k gen, sa k gen boubou? M di cheri, Gon dife lakay Lala ki pran, on dife pran lakay Lala. Pa gen ponpye k pou etenn dife sa, se ou menm sèlman k ka etenn dife a. Dife! Li di, Evre cheri? Li di, manti? M di, wi. Sèl dife k pran lakay Lala, pa gen ponpye ki pou retire l la. Se ou menm sèlman ki ka etenn bon, ki ka etenn dife a pou mwen. Menm kote a, li di travay li l ap vini, li gon bagay li pral fè lakay la. Oh oh, m te gentan byen pare m. He, m te gentan byen pare m paske se sa m t ap tann. Bon, se li m genyen, e li pou m rele. Relax. Depi relax avèk moun nou, relax, se pa nou l ye. Relax. Si semèn sa l te fè bagay la nou pa t satisfè, sa k ap tiye, sa k plis k ap touye, k ap kraze fwaye, se latimidite. Fanm ayisyèn gen twòp timid nan kò l, gason ayisyen timid, bagay la pa t bon, fi a pa t gouye. Ah cheri, m pa t santi bagay la non. Depi moun nan pa gouye, li pa bon bon alsis, pa gen sansasyon. Fò w ka gouye, fò w ka voye bagay, fè rele anmwey. Si posib pou kriye menm kriye. Ah ah. Ou rete la, rete la, ou p ap di anyen, p ap di no. Fò w ka gouye anba bagay. Oh. Bondye beni w frè Harold Steven, ou mete m nan po m ankò plis toujou. M pral di w yon bagay, m pa jeneralize l. Yo pale fanm nan dwe soumèt avèk mari l nan tout bagay. Men gen kote mari a dwe soumèt. Fi a pa ka enpoze sou mari l. Tande byen sa m ap di a wi. Fi a pa ka enpoze sou mari l. Men, si mari a ap fè yon bagay, fi a dwe di, ka di cheri sa pa bon, ou pa dwe fè l konsa. Nèg la dwe tande. Ok? Paske pa bliye, premye konseye mari a se madanm nan. Li gen dwa di l non. Men, gon fason l ka fè l, se pa enpoze pou l enpoze l sou madanm nan, sou mari a. Ok? Alò, m pa t vrèman jeneralize l, w ap eskize m, paske pou koreksyon an, m pa t vrèman jeneralize l. Ok? Men m te vle di ke Bondye pa pase, pa di lòm nan pou l soumèt. Li di ke fanm soyez soumise à vos maris, menm jan Kris soumèt avèk legliz la. Menm jan legliz la soumèt avèk Kris. Men, mari a dwe tande madanm nan, lè l pale avè l, li dwe mache, lè l di l sa pa fè, pa bon, fi a se di cheri sa pa dwe fèt konsa, li dwe pale avè l avèk atansyon, avèk afeksyon, li dwe mache nan lojik la. Bondye beni w sèvitè, sa fè m renmen l anpil. M renmen w anpil pou sa w fè, pou fason ou apwoche l la. Bondye beni w. Mezanmi anmwey! Sè Bebe! Mezanmi Jezi! Papa! Definitely, yes, se sa. Ou gen dwa nan, ou gen dwa nan restoran avèk mari w la. Gade sèlman gade mari w, ou gentan di l yon bagay. E ou gen dwa nan yon gala, e kòmsi yon kote, e ou ale ansanm ak mari w, kote gen mizik, n ap danse, e ou gen dwa, ou just, on gade ou gade l, on mach ou ba li, l gentan konn kisa madanm ni di. Toujou gon ti mo, toujou an sin, toujou gon ti bagay an siyon de jan nou ye avèk moun nan, jan nou bagay, pa. Mezanmi, nan syèl la, e tankou frè a sè nou pral ye wi. Brother and sister. That's mean in heaven not is not gonna have husband and wife. P ap gen sa, p ap gen husband avèk wife anndan syèl la, p ap genyen. Sa vle di ke depi kounye a, depi ou marye ou gen lisans, se baton dans la classe. Ah! Epi tou, fi, e tankou, se pa gason an sèlman k ka mennen w al manje, cheri. Ou menm tou ka mennen mari w al manje. Ou menm tou ou ka pare yon pla, ou ka di konsa, jodi a m ap depanse, m ap mennen si w gen posiblite a pou fè l, ou gen dwa fè l. Pa mari a sèlman ka achte pafen pou ou, men ou ka achte pafen pou mari a tou. Ou ka jere mari w tou. Ou konprann? Se fè sa n ap fè a, fè l. An, fè l. Bondye beni nou. Sister Venise mwen dakò avè w 100% e m dakò e sa fè m plezi ke w konprann sa m di a. Gen fi depi l fin marye se sa l te bezwen. Li te jis bezwen madanm entèl, yo te jis bezwen wè l antre nan yon legliz, li marye, depi l fin marye tout bagay fini. Non. Gason renmen fi ki pwòp. Gason renmen fi lè madanm ni bèl. Men pa bliye pou fè madanm nan bèl, pa bliye pou madanm nan bèl, se ou menm gason pou fè madanm nan bèl. Ok? Menm ke w pa travay, men fò w fè madanm nan bèl. Men ou pa ka fin marye, vye tete w gaye, vye cheve w gaye, ou nenpòt kòman. Pa bliye si mesye a w ap travay yon kote, nan yon ofis, l ap wè moun. Pa egzanp, mwen menm, mwen menm, m toujou di sa m trè kategori. M son moun, so, m son moun, m son jounalis, e m fwote ak yon pakèt moun. So, si m ak yon fi, fi a, li pa ka kòkèt, oubyen nenpòt kòman, l ap, fò l bèl tou, fò l abiye, fò l montre ke men kiyès li ye. Fò l ka pran swen m tou, fò mwen menm tou m ka pran swen l, fò m ka eseye konprann sa. So, m pa vle lè yon moun fin marye avèk yon gason, pou l panse ke se maryaj la l te bezwen. Si pa egzanp li te bezwen konnen, se pa egzanp li te konnen, se li jis bezwen madan, pou te di l se madan pastè. Sitou anpil madan pastè konsa. Anpil, anpil, anpil madan pastè konsa. Yo toujou di, yo se madan pastè, yo men kòman yo lage kò nenpòt kòman. Non. Pa bliye pastè a, li gen yon mikwo nan men l. L ap preche levanjil. Li gen yon pakèt bèl fi ki bò kote l la ki ta renmen genyen l. Ou menm ki lage konsa, pa bliye menm ke l se sèvitè de Dye, men l poko nan syèl non silvouplè. Li ka toujou tante, men se ou menm ki pou ede l pou l pa tante. Se ou menm ki pou ba l afeksyon, se ou menm ki pou voye atansyon l, menm jan sè menm jan m sot di a e sè Veni sot mansyone l la. Mwen wè pandan nap pale la, e sa map viv la. A vle di wa imajine w byen, fanm nan yon rad sou li depi maten, kounya pou l moute kabann pou l vin kouche avè l. A vle di moun nan pa met okenn ti rad bagay ditou sou li, kounya la epi pou l vin kouche bò kote w avè l pandansetan ou menm ou prepare w, ou benyen w, chanje w, konfòme w pou vin nan mwen bagay yo pa fè sans mèt la gon jan pou gon jan pou bagay yo fèt gon jan epi pou pastè Ezayi nan moman banm di w byen sou mèt la banm di w byen son bagay kounya fanm kounya yo papa e Golyat yo ye frè m fòm di w byen e Golyat yo ye sak fè pou gon fanm ki kwè pou ki pou obeyi avè w ki pou mache nan imilite sa Kris mande a son fanm se Bondye ki pou dedwane fanm sa ba ou. Si se ou k pral foure men pou pran pou kòw ou pap jwenn fanm sa. M pa benyen baw manti. E la e nwa su blan vre se dènye tan wap wè tout fanm yo pran pòz gwo nèg yo. E gason an li menm tou ki pou gon sans de konpreyansyon an ba yo mande anpil imilite anpil pasyans. A vle di bagay sa yo map diw la se bagay yo m konnen byen e gen de relasyon ki trè pwòch mwen, mwen viv sitiyasyon sa yo. Ou wè kòmsi espri de Obeyisans lan, otomatikman ou menm gason ou pale avèk madanm ou li dezobeyi w, menm kote a gon espri ki tou pran plas li nan mitan nou, espri dezobeyisans lan. L ap kontinye dezobeyi w kontinyèlman le jou pou le jou a chak sa, a chak sa w di l p ap janm gen sans. L ap toujou kontinye fè sa. A chak sa w wè ke ou vini, dispozisyon ke w pran, madanm ou kont li oubyen mari a kont li, ebyen yon lòt espri ap fè travay la yon lòt fason diferan. Veve, sa w di a se vre, m sonje an 2000, wè m pa bliye, 13 fevriye 2000, lè sa m te still paralize. Te gen Chantal Paris ki t ap jwe Miami. Mari m vini l mennen m. Detan mari m mennen m, Men mwen te gentan achte pou m achte bagay pou m fè yon sware womantik pou li. Lè sa a m te gen 2, m te gen 3 pitit. M te, wi, wi, m te gen 3 pitit la. Yes. Mwen gen, mwen rele yon zanmi m, m di zanmi m nan konsa ke pou pitit mwen yo dòmi avè l aswè a. Nou pral Miami, m pral Miami avèk mari m, mwen di l konsa lè m, lè m ap retounen, Lè m nan wout ap prèske rive pou yo mete, pou yo fikse chanm nan pou mwen. Lè m vini, epi yo mèt kite pòt la ouvè, epi mwen menm, nou menm n ap rantre. Kounye a, m gentan konnen ke m pral fè yon bagay. E yo konnen m se yon moun ki paralize deja, fòk mwen fè, fòk mwen fè pre, fòk mwen prepare tèren an. Ou konnen paske m, akoz de medikaman, m te yon ti jan frèt. Kounye a sa m fè? Depi nan Chantal Paris, m kòmanse ap tiz li. Depi nan Chantal Paris, m kòmanse ap tiz li. Ba l bèl ti pawòl, chante pou li, vire kò a goch a dwat. Lè sa a, m gentan sou 4 pye m. Kounye a, lè l rive, epi lè sa a, l di m, an, se sa k fè w te konsa. Lè l rive, l gentan jwenn, m gentan jwenn tout bagay ranje nan chanm nan. Epi m prepare m, epi liv mwen di m byenveni. Epi m di bon, m di m pa konnen w, ou pa konnen m, degaje w. M pa gen pitit avè w, ou pa konnen m, m pa konnen w. Ann ale. Gaz. Epi sa k ap rèd ankò, m pa gen timoun nan kay la. Lè m di w sa, ha! Vwa m rive jis Okay, nan jele. Vwa m rive jis Okay. Epi m di w konsa, m pa gen, pa fè, pa pran ka m, pa gen pitye pou mwen, degaje w. Gòl. Ale. Epi li konn sa pi rèd la ankò, li konn kote, li konn wout pou l ale. Li pa annik parèt voup voup voup, non, non. Li konn kote pou l manyen w. Li konn sa pou l fè. Aah! E pa annik moun nan parèt voup voup voup, non. M ap gade gen yon moun, gen yon de jèn moun yo ki marye. Fi a renmen nèg la, fi a ta byen enjoy moman. Men pwoblèm ki rive, gon lè, mesye a annik rele l nan telefòn, mesye a di l, non, mesye a pral travay epi yo toulè de nan machin nan, sa pase tout bon wi. Epi mesye a di fi a, di madanm nan konsa, mwen prale wi, lè m rive w ap ban m yon bagay. Moun nan di m konsa, li santi tout dlo nan kò l sèch, li gade, paske m te toujou di ke gason pa sipoze mande w, mande w fi, si w marye avèk li, kòman pou mande madanm ou? Gon fason pou mande l. Danny, tip la di m sa, lè l di m sa, m fè kèt. Li di m depi l gentan te di l sa, li di li pa gen anyen ankò menm, tout feeling li down nèt. Epi li di l non, li p ap fè l. Lè l rive, li di non. Li di kòman w pa fè l? Li di ou te mande m, mwen di w non. That's it. Pastè, e avèk yon fi ki pòtan, ki konnen ni, ki ka ede tèt li, si mari a pa genyen, li ka fè tèt li bèl. Li pa bezwen ke se mari a ki pral achte yon rad. Ki pral achte yon rad ki pou fè l kado. Se pa bezwen mari a ke ki pou di cheri pou al fè zong ou, pou al fè men ou. Ok, si mari a disponib nan jou sa, m pral fè zong mwen, mari disponib, m gen dwa di cheri ann al ansanm avè m. Men devwa m konnen ke m bezwen sa, m bezwen, si m bezwen sa, m ap shop, m ap achte, m ap shopping, m ap bagay tèt mwen, m ap bagay tèt mwen, e m ka fè l. M ka pran swen tèt mwen, pran swen kò m. M pran swen kò m, paske lè w fin marye, gon pakèt ti kondisib ou w ap bezwen yo, ki pral fin wè w, ou sot, lè w sot nan lari ki ap gade w. Ou pa ka sot nan lari a nenpòt ki jan. Se pa pou di dabò w ap dress up for your husband, w ap dress up for mari w, men dress up for ou menm, pou ou menm tou. Paske w ap wè, w ap wè w antre nan yon kondisyon, oh, pa m te, e pa m te entèl te marye. Oh, pou mezanmi, m wè se entèl, mezanmi, pou wè li. Oh, no. You dress up for yourself too, not only for your husband. E pa pou mari w sèlman, ou abiye pou tèt ou menm tou. Paske w ap rankontre avèk, w ap rankontre avèk yon zanmi w, yon coworker, yon moun ou te byen depi lontan avèk li. Oh, hey, sa k ye, what's up, how you doing, you know? W ap jwenn avèk yo. PDG Gary, mwen dakò avè w 100%. Majorite gason gen pwoblèm nan sa, gen pwoblèm sa. Depi yo fin marye ak yon fi, ou konnen depi ou fin marye ak yon fi, 4 è w ap, ou dwe antre lakay ou, depi travay la fini a 4 è, ou dwe 6 è pa dwe pran w deyò. Pa bliye ou pa lib ankò. Trè frekante nan sa. Ou pa lib ankò. Libète ou fini. Ou pa ka ap antre lakay ou nenpòt ki lè, paske pa bliye madanm nan ap tann ou. Se ou ki dwe zanmi madanm ou. Ki fè ki bagay ou fin marye ak yon fi, ou pral chita nan bank domino avèk zanmi, ou pral nan bay blag a zanmi. Premye zanmi w lan dwe madanm ou. Dabò, premye zanmi w lan dwe madanm ou. Ou dwe fè madanm ou zanmi w. Lè w vin sot travay, ou dwe bay madanm ou blag. Si w bezwen jwe domino, jwe domino a madanm ou. Ou bezwen bay blag, bay blag a madanm ou. Ou bezwen bay ka, pa fè madanm ou. Lè sa pa gen tan pou de se bagay ankò. Tout tan ou sipoze pou Bondye epi madanm ou, pou fanmi w. Bon frè Gary li la ansanm avèw wap fè sa sou li la konsa wap fè sa sou li konsa la wè li la ansanm avèw wi lap pale ansanm avèw epi wap fè wap choute sou li konsa a pa fè sa non. Sè Venise m salye w ankò yon fwa ou ateri wi la wap ateri m twouve ke nap vrèman ateri aswè a men se domaj lè a prèske fini m te di sa deja Jodi a m te pale de sa, m te di mesye yo men kòman yo dwe konpòte yo anvè madanm yo. E menm talè a tou m t ap pale de sa, m di yon gason dwe chache konn pwen fèb madanm li. Ok? Gen fi a, bon m pa pral bay pwen fèb yo, e m ap rezève sa aprè. Men ou dwe konn kòman ki pwen fèb madanm ou. Ok? Gen fi a ki gen, gen fi a se tete l, gen fi a, ou dwe chache pou konnen pwen fèb madanm ou. Ok, sa yo se bagay ki ekstrèmman enpòtan ki pou ede w jere fwaye w. M garanti w si w pa konn sa yo, ou pa yon gason ki djè, ou poko konn sa yo, ou poko prè pou w marye. Ok, men si tout fwa ou poko, ou poko, ou pa, m pa ka vwa lan fè bagay sa yo avan le maryaj, men ou dwe tande dèzòm, dè moun ki fè dè eksperyans nan sans sa pou montre w kòman pou w jere fwaye w demen. Mèsi Sè Venise. PDG Gary, se sè Gina kap pale avèk ou a, di madanm ou pou mwen, fanm okay pa pa abitan, pa gen abitan konsa, se sitou e fanm okay, fanm lan sid, e fanm ki trè trè eklere. PDG Gary, demen si Dye vle, lè w leve, pa achte yon sizo tande, mete bò tèt kabann ou. Chak kou w pral dòmi, ou wè l dòmi avèk yon kilòt sou li, chire yo. Chak kou l pral dòmi, l dòmi ak yon bagay sou li, chire yo. Kounye a la, l ap konn sa pou l fè. Manman m ki te ba mari m bagay sa a. Paske m se yon moun ki te trè timid, m toujou ap dòmi avèk kilòt. Manman m di, pitit gason m nan, men sa m ba w. M ba w yon sizo, se sa m ka fè w kado. E pa di m di w pou touye l non. Chak rad li mete, ou wè se gwo manman rad l ap mete oubyen kilòt l ap mete, chire yo. M ta m ta lwen mari m pa mete gwo vye byen gwo vye manman m non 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 m fin priye mete yon bèl ti bagay sexy sou mwen bon si m pa mete l sexy la kote pou m mete l he is my husband il est mon mari m bon zanmi m frè m sè m kouzen m kouzin mwen tout pou mwen kiyès pou m fè l se pa avè l mwen fè l di pdg di l pou mwen tande di l pa fè bagay sa ditou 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 se pi gwo vye bagay mal l ap fè di sa ou mèt fè l tande sa menm di se Jina k di sa e pi gwo yon gwo peche wi li fè li fè la gwo peche pa fè l fè di l pa fè bagay konsa ankò menm li sipoze satisfè mari l ni deyò ni anndan outside inside Bondye beni nou. Humm kounye a yo konsa wi frèm ou ansyen pou ta jwenn podyab. Ebyen poukisa l renmen avw ou marye avèl la li kouche ak gwo kako sal li an mwen sèl bagay m paka wè e moun kap dòmi avèk rad sou lan rara l soti ya li baw pwoblèm vre m ka konprann. M te gen yon jilèt la, m te kòmanse chire plizyè deja e. M te kòmanse chire, m te gen yon jilèt m te kòmanse chire plizyè. Sa m ka chire avèk menm depi m annik redi yo chire m chire. Sa m ka chire avèk sa e jilèt lè m bezwen ede m pote m annik rale jilèt mwen. Pa gen bagay, bagay yo pa gen jwèt ladan. Ban m di w, mwen menm ban m di w byen. Non, ebyen, fò w respekte prensip yo. Bagay yo gen prensip ladan yo. Bagay yo pa yon blag. A vle di mwen m gen m ka ba, m gen lòt rann, m gen lòt kont pou m rann bay Bondye. Men si e pou travay sa a, e pa pou travay sa a pou m al rann kont bay Bondye a. M ka al bay rann kont devan Bondye pou yon lòt travay m pa t fè ase byen. Men quand il s'agit de angajman sa, de travay sa Bondye ban m fè a. Si depi la, ou pa ka fè angajman sa, depi nan pwòp kay ou, ou pa ka jere yon seri de bagay, ou pa ka al preche moun deyò. Sensèman, levanjil la preche nan tout sans. M pa ka jere fwaye m, m pa ka fè yon seri de bagay anndan fwaye m, m pa gen otorite nan fwaye m, m pa met nan lespri w pral gen otorite sou moun ki deyò, sou yon moun ki pwòch ou, sou yon vwazen w. Kidonk se lakay ou. Pwovèb la di w si moun kay pa vann ou, moun deyò pa ka achte w. A vle di se yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan. Sè Jina, m ap met prensip. Mwen di yon gran mèsi avèk ou menm ki te pran le tan pou te gade videyo sa a, e m swete ke ou te edifye, e m swete ke travay ke ou t ap fè, ki t ap fèt la, li te vrèman beni w. Pa bliye, jan nou sot di w, jan nou te di w nan kòmansman videyo a, toujou share videyo yo, toujou share yo, toujou kite kritik yo, comment yo, ou menm ki apèn li audio yo, ki apèn gade videyo yo, toujou kite non w, ou menm ki apèn abòne, kite non w. So, objektif nou se pou nou rive atenn a yon nivo de, avan ane a fini, avan ane 2021 fini, pou nou atenn a yon nivo de, kwa pa 3 K oubyen n ka rive nan 5 K. Poukisa n pa ka gen 10 000 moun pandan ane a fini? Ok, avan ane a fini, n a gen objektif pou n atenn 10 000 moun. So, se ou menm ki pou ede nou fè sa. Mèsi paske w te abòne, mèsi paske w te pran tan pou w te gade videyo a. Mèsi e m swete ke Bondye beni w. N ap kwaze ankò pou yon lòt pwochèn videyo. Bòn sware, bòn jounen oubyen bòn sware. Mwen renmen nou anpil.